Bonjou, bonswa. Sa depan ki lè ke w ap gade videyo a. Kòm ou konn sa l ye deja, se Princess Kana. Jodi a timoun m vin avèk swit konsèy yo pou nou. Kidonk, ou menm ki nouvo sou chanèl lan, pa ezite abòne paske m panse ke se chanèl pa w lan li ye, se chanèl konsèy ou an. Ou menm tou ki te gentan abòne avèk chanèl lan, kidonk m di w mèsi anpil paske w te gentan fè l. Kidonk timoun nan rantre touswit nan travay la. Jodi a, m vin avèk omwen 10 rezon pou nou. 10 rezon pou nou ke m vin avèk li an, se 10 rezon ki enpòtan. Kòm nou gentan konnen kisa li ye la. Petèt, si w te gade premyè pati an, w ap tou konnen ki tit lan. Premyè rezon ke m pot pou nou jodi an, se toujou moutre l ou itil e ou la pou li nan tout bagay. Kidonk, nèg la pa sèlman bezwen yon fi pou l fè sèks, dèfwa ke l bezwen prezans fi an e l bezwen enpòtans fi an. Kidonk, toujou moutre l ou itil e toujou moutre l ke ou prezan la nan tout bagay pou li. Pou nou pase nan pati 12. Dezyèm nan se, chak fwa je w tonbe nan je l, chak fwa je w tonbe nan je l, souri, fè l santi w, fè l santi prezans ou enpòtan nan vi l. Kidonk, chak fwa ke je w tonbe nan je l, ou sipoze souri pou w fè l santi ke ou ere paske ou genyen l nan vi l, oubyen tou pou fè l santi ke li enpòtan pou ou. Paske nou pa ka viv yon relasyon tout tan n ap fache, tout tan s on bri, e fi a gade gason an li twaze l, gason an gade fi a li twaze l, kidonk relasyon sa p ap dire vrèman. Jis chak lè ke je len tonbe sou lòt, nou sipoze souri malgre ta gen yon pwoblèm, malgre ta gen yon gran difikilte antre nou, men nou sipoze souri nan moman an, ok? Pou nou pase, pou nou pase nan 3, nan 13. Toujou pale byen de li ak timoun ou gen avèk li. Paske lè w ap imajine w, gen de fi ki gen 6 pitit avèk yon nèg ou 2 timoun ou 4 timoun avèk yon nèg. Pandansetan, nèg la fè li yon bagay. Epi, swa ke nèg la te konn ap maltrete li, timoun sa yo vin ap grandi, depi piti ou kòmanse ap pale timoun yo de sa papa yo fè w. Kidonk, w ap fè timoun nan rayi papa a tou. Pa janm pale lèd de papa timoun nan avèk timoun nan. Paske ou p ap chèche yon fòs kote. Timoun nan pa sipoze gen ènmi. Li pa ka ènmi papa l, li pa ka ènmi manman l. Nou toulède se pou li. Menm si nèg la ta fè w andire tout sa ou te andire nan relasyon an, toujou kenbe li. Toujou kenbe li kòm sekrè pou pa avwe timoun nan li dekwa pou vi timoun nan pa gache demen. Ok. Pou nou pase touswit ankò nan nimewo 15. E kidonk, nimewo 15. Men 15 lan ranplase pou 14 lan. Nimewo 15. Si se yon. Nimewo 15, ok. Mete ti papye ou ekri fraz lanmou pou li kote ou konnen li pral souvan. Paske moun yo ap viv yon jan kounye a. Depi ke yo gen 2, 3 zan avèk nèg lan, tout lanmou ki te gen oparavan tout tonbe dan lo. Non, ou sipoze toujou ramne moun nan vè lamou. Ou sipoze toujou ap mete ti papye ki ou ekri bèl, bèl fraz lanmou, kote ke ou konnen l prale pi souvan dekwa pou kè l kontan. Paske a chak fwa ke li jwenn ti papye sa yo ke ou ekri chéri je t'aime, l ap plis omwen anvi fòse pou l ale pi pi lwen avèk relasyon an. Men si tout tan ke depi lè ke nou fin renmen an, nou plase a oubyen nou marye an, kidonk pa gen lanmou ankò e l ap toujou ka twonpe w e ou menm tou w ap toujou ka twonpe paske w pa viv alèz vrèman. Kidonk n ap moute ankò nan nimewo 16. Ba li ti apèl, ti tèks, san zatann di l li manke w. Ok. Ou sipoze ba nèg la ti apèl, ti tèks, san atann. Epi, paske, si w pa fè l, gon lòt fi k ap fè l. Pandan ke li nan travay li an, pa bliye, li gen ti lè pou li an off, pou li te ka al manje ou kèlkonk, nan break. Men le moman ke l nan break la, ou ka ekri l pou di, cheri, ou ok? Cheri, kòman w ye? Cheri, kòman w ye nan travay lan? Cheri ou manje nan travay lan? Cheri ou manke m wi. Ou te la avè m Monica ale ou gentan manke m. Kidonk pou fè moun nan gen yon asirans nan lanmou an vrèman vre. N ap pase touswit ankò. Dèfwa rele l jis pou di l ou renmen l. Ou ka nik rele moun nan la, cheri, je t'aime. Ou se tout pou mwen, m ap toujou renmen w. Aprè ou pa gen lòt. Ou sipoze fè moun nan santi ke li ap viv nan relasyon an. Ou sipoze montre l ki lanmou ki gen nan relasyon an vrèman. Paske gen fi an ki pa, depi nèg la fin nan kay la, tankou se de ènmi yo ye. Yn fwa ke nèg lan soti li pap rele nèg lan poul konn kisa nèg lan ap regle pandan nèg lan deyò an. Alevwa poul ta rele nèg lan poul ta di cheri ou mankem, cheri je t'aime, cheri kilè wap antre, cheri sa w regle pandan w deyò an. Yo pap fè sa. Ok. An nou pase toujou. Nimewo 18. 18. Si lè se yon, si li se yon pèsonaj piblik, trete l avèk anpil respè. Tankou pa egzanp, si ke moun nan rezo sosyo an se pa l. Oubyen tou, nan katye bò lakay li, gen anpil moun ki rekonèt li kòm yon moun ou kèlkon sou pwofesyon li. Ou sipoze respekte li avèk anpil respè. Paske, yn fwa ke moun nan son moun piblik, ou sipoze respekte li avèk anpil respè lè ou devan lòt moun epi toujou ba li sipò ou. Lè ou devan lòt moun epi toujou ba li sipò. Yn fwa ke moun nan se yon moun piblik. E pèsonaj piblik. Ann ale touswit ankò n ap pran 19. Lè nou pran 19 lan ki se. Toujou fè l konnen ou gen chans anpil pou genyen l nan vi w. Epi ou fyè de li. Toujou montre moun nan ke ou gen chans paske fòk ou leve kapasite moun nan. Ou konprann sa m vle di w lan? Fòk ou leve kapasite moun nan dekwa pou moun nan santi ke li pa t regrèt ke l te gen w nan vi l. Jis toujou montre li ke ou gen chans. Cheri m gen chans wi m te rankontre w nan vi m. Cheri ou pote bonè wi nan vi m. Ou pote siksè wi nan vi m. Toujou ramne moun nan vè ti pawòl sa yo. Ok? Epi m garanti nou n ap wè. Relasyon nou ap mache jan ke nou bezwen l mache a. Ann ale, n ap pran 20. 20 an se anbrase l, sere l nan bra w san rezon. Kidonk, ou pa bezwen se lè w kouche nan kabann nan avèk li pou w ap kole sou li. Oubyen tou, nèg la sot travay pou 1, pou 2 ou fin ouvè pòt lan, oubyen ke l te gen kle an nan men l, ou sipoze tou vole nan bra mari w. Chéri, je t'aime. Chéri, kòman w te ye nan jounen an? Cheri, ou manke m. Kidonk, ou vole sou li. Epi, pandan ke li rantre, ou sipoze retire ti soulye a nan pye li, oubyen retire chemiz lan sou li. Kèlkonk. Dekwa pou moun nan santi ke li asire nan relasyon ke l ap viv la. Ann ale pou pati 21 an, ki se. Priye pou li, priye pou rèv li ak pwojè li. Si ke w renmen moun nan, m panse ke w ap renmen pwojè l. M panse ke w ap renmen rèv li. Kidonk, nou priye ansanm. Priye pou li, pou rèv li, pou pwojè li. Ann ale ankò. Pou nou pran pati 22. Priye avè l chak jou ki pase. Kidonk, depi yon relasyon pa baze sou lapriyè, li p ap janm dire. Nou sipoze priye. Moun ki an koup lan sipoze priye. An nou pran pou pati 23. Pati 23. Pati 23 ki di, toujou di Bondye mèsi pou moun sa li ba ou a. Kidonk, toujou remèsye Granmèt lan pou moun sa ke li pote nan vi w lan e ki pote siksè, bonè nan vi w. Kidonk timoun, si ke w te gentan abòne avèk chanèl lan, m di w mèsi. E si toutfwa ke potko abòne avèk li, pa ezite abòne avèk li. W ap toujou jwenn bon konsèy, m ap toujou fè yon fason pou m bat tèt mwen pou m te ka pote bon bagay pou nou. Kidonk.